Kaptenn Arèy, enben la gen nèg anba nou, m ap nou pral pran kontwòl kèk ti mèf anba, menn. Ou mèt moute monchè kouzen, pa gen pwoblèm non baz. M ap lage w anba. Depi lè m sot Lagonav la, m ret la anndan yon kay, menn. Ay, m fatige kouzen, m fatige menn. Ou konprann? Ase menn, peyi sa gon jan l ap fonksyone la menn. Li pa bon non menn. Kouzen, an palan de sa menn, kibo w pral la menn? Ou pral kot medam yo anba menn? Pale avè m non. Oh yes! Kouzen menn, nèg gen pwoblèm baz. Nèg gen pwoblèm menn. Kouzen. Kouzen, si se pwoblèm fanm ou genyen baz, m ap lage w bò plas la. Bò plas la la, se la w ap jwenn tout poze menn. Men medam sa yo kouzen, fò m di w klè, se dyaspora yo renmen menn. Ou pa konn anyen menn, e Lagonav ou sòti, ou pa konn anyen nan anglè menn. Ou konprann? I know, nigga. M ap degaje m very well, man. Poze. Gade kouzen, kenbe menm estrateji sa epi w ap bon. Oke menn, ou tande? Bon mezanmi dat m ap tann ti tèt bich sa la. Oh oh epa l pa janm ka vini. How are you, babe? You don't speak English, babe? Come on. Gade mesye, se Ayiti ou ye la ou tande, pale kreyòl pou m konprann ok. Yeah, sorry babe. You know, gen anpil tan m kite peyi a, ou konprann. Mwen se Charlie. Ooh. Ok, m se Sendy. Yeah. Right. Premye fwa m wè yon moun ki bèl konsa wi la, yon bèl ayisyèn, bon bagay k ap pase mizè Ayiti. Come on! M bezwen yon moun pou m al fè vi m laba wi, you know. Pale non, ou sou sa? Pale avè m. Yes! Bravo! Men se jan m bezwen dyaspora pou m fè vi m, ki bo rete la kòkòt, ki bo rete la? Jan m bezwen ale laba, jan moun yo di peyi laba bèl! Humm! Ah relax bee, tout bagay sou kontwòl. Otomatikman depi w dakò la, sa w tande a la, ou tou laba. Bon sa w rete chita la fè la kòkòt, m bezwen konn lakay ou ann al non, ann ale cheri ann ale kòkòt. Cheri wè Etazini sa, fò ta di se la Bondye rete, tèlman l bèl. Bèl peyi. Gade lè m rive se pèpè m pral vide sou moun yo Ayiti. An se lakay la ye humm men l pa lwen m kontan. Non bebe l pa lwen e jan m te di w la man kay sa m fè l avèk 5 milyon dola ameriken you know me. Oh li vrèman bèl wi kòkòt li vrèman bèl men lè nou fin rive lòt bò a cheri fò n fè youn pou manmi m wi paske manmi m nan nesesite m gen kouzin mwen frè m sè m oh tout sou kont mwen baby fò w fè yon jan pou marye avè m pou w ka antre m vit m pa ka pase mizè Ayiti. Hey! M pa panse w dènye kase avan yè baz! Kòm ou pat la kolòn menn, sa w aprè manzè ap vin di m wi e fò m ba l kòb e m pa jwenn anyen non baz. Manzè pran Yes! kaka wi. Ah monchè, se sa m t ap pale avèk Charly papa. M te di misye nan lè sa a fòk ou kase fanm nan kanmenm baz. Monchè nou menm nou pa jwe non papa. Depi moun nan vini la se may l ap pase, n ap kase l epi nou ale menn. Cheri m vrèman felisite w wi la, gen afè wi la, aprè plezi sa m fin pran la. Ay. Kòkòt se lè m rive Etazini, se lè sa m pral ba w plezi. Ou pral konn kiyès mwen ye, ou pral konn kiyès fanm Pòtoprens ye. M pral ba w plezi. Ebyen bebe m pral ale la wi kòkòt, ou konnen avan m jwenn blokis Matisan, ou konnen se jis Kafou m prale, fò w degaje w voye m ale, fò w ban m yon bagay. Poze bebe, poze ah, yon sèl ti plimen m gentan fè m gentan dwe, ah poze bebe, trankil. Ooh pitit fi m, kiyès ki mennen w la? Pale a papa w pitit fi m, mwen malè, mwen malè. Papa, se yon jenòm ki fin fè bagay avè m, li te pwomèt mwen li t ap ban m kòb, li pa ban m kòb la, li fin plimen m l ale. Ooh, lwa yo pral regle zafè w pitit fi m, nou pral manje ti jenòm nan, li pa gen dwa fè sa pitit fi m, depi w rive la nan pre pa bon. Papa, sa k pi rèd la, li fin fè m, apre sa li di l pa jwenn anyen. Hey, aga ou bale djo, ka fout wè chemen, gade ti jenòm sa nou pral manje misye, nou pral manje, li pa gen dwa fè sa, gade sa chwal la di w fè l, tande pitit fi m. Wi papa. Jan m wè w la, ou gon lwa brav, yon lwa brav gede ki fè w chofe, men pou sa rezoud, se chwal la k pou bay yon plimen, ba chwal la yon plimen epi l ap rezoud, l ap rezoud san pwoblèm. Vini cheri, vini, gade, gade pa fè derespekte sa, degaje w ba chwal la bagay la, sinon w ap toujou nan pwoblèm, vakabon ap mouton yo p ap peye w. Gad on derespektan! Derespektan mesye. M vin travay lakay ou epi w ap vin mande m fanm. M ap fè w respekte moun tande. Ah! Merd! Shit! Bon mezanmi, nou pap sèlman fin gad videyo aprè sa pou nou vire do nou lale non, fòk nou abòne avèk chanèl la, lè konsa ou ankouraje nou travay pi plis. Yes! Yes! Mèsi chak moun ki ede nou. Bon chale pitit, sa w genyen kè w kontan konsa, epa w pran kay la nan menm nèt. Moun yo m wè la kap kòmante epi yap abòne tou epi yap pataje videyo nou yo wi. Hehey kite m danse pitit heheheh. Moute abòne m yo moute abòne m yo moute abòne m yo moute. Yes bravo.